Hello. Kòman nou ye, nou anfòm? Bonsoir, bonsoir. Èske nou tande mwen? Nou tande m? Fè m siy pou m ka wè si nou tande m anfòm. Bon, te m gade sa tou. Hello, tès, tès. Bon, mwen m tande m trè byen mwen menm. M pa konnen. Donk eseye fè m siy pou m wè èske nou tande m. Ekri m yon ti mesaj e pa bliye dè ke ou monte, pataje, pataje live lan, piske ou konnen mwen menm, m pa pran tan lè m fèk konekte, lè m fèk monte pou m konekte. M pa pran tan pou m kòmanse. Sa vle di depi ou wè m monte, m ap kòmanse trè rapidman. Donk fè m siy si ke ou tande m byen, piske m ap kòmanse trè rapidman. 3 a 5 minit m ap kòmanse. M panse nou pral pale yon trè bèl sijè. Jan ke ou konnen nou p ap pran anpil tan. 1 è de tan, pa plis ke sa. Men se vrèman yon trè bèl sijè. Nou pral gade yon seri aspè sou sijè sa. Petèt yon moun pa t pran twòp tan pou yo te reflechi sou li. Petèt yo pa t konsidere l ditou, sètadi nan aspè bidjè de la Repiblik. Donk nou pral fè kèk ouvèti pou nou fè moun wè yon seri de aspè sou kesyon bidjè a. Donk jan nou di l deja, nou pral fè sa trè rapidman. Donk pataje live lan, pataje live lan pou nou ka kòmanse trè rapidman. Te m wè kiyès m wè la deja. M gentan wè plizyè moun la. Donk trè rapidman nou pral kòmanse. Kontinye pataje, pataje. Piske ou konnen depi m kòmanse deja m pa pral mande moun pataje live lan. E m p ap pran anpil tan pou m kòmanse. Donk pataje an se kounya, men tout au cours de live lan ou ka toujou kontinye pataje. Ok? Donk nou pral gade kesyon bidjè a pa rapò a difikilte ke n ap fè fas nan peyi an, pa rapò a kriz sekirite a. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bon, yon lòt fwa ankò, mwen byen kontan retwouve nou pou yon lòt sòti de Fact Check Live. M ap raple l ankò, sòti sa yo, sa vle di tip de live sa yo ke nou rele Fact Check Live, nou mete l 2 fwa pa mwa, sa vle di chak 15 jou. Sof ekstrèm nesesite, li ka fè nou entèveni chak semèn. Sètadi nou gen dwa swiv live lan 2 wikenn swivi lè genyen yon ekstrèm nesesite pou sa. Men an tèm jeneral, se chak 2 semèn, sa vle di chak 15 jou, 2 fwa pa mwa. E jan nou te di l nan premyè sòti an, genyen 3 tip de kontni ke n ap eseye pouse. Genyen Fact Check Live lan, sa ke n ap fè kounye la, ki se yon seri de live k ap anglobe yon seri de sijè an pwofondè. E se sa k fè nou pral pale de kesyon bidjè a kounye la. Genyen Fact Check Post, li menm se yon seri de videyo ki fèt anviwon 1 fwa pa mwa. Epi genyen Fact Check Post, genyen Fact Check Flash. Fact Check Flash li menm, se 3 fwa pa semèn. E jan nou te di l deja, tip de live sa yo, n ap eseye pouse yo, tip de kontni sa yo. Sa vle di m ap pale de ni Fact Check Live, Fact Check Post e Fact Check live, n ap eseye pouse yo pou n ka bay yon lòt apwòch de jan moun nan sosyete an wè yon seri de sijè. Piske nou estime gen anpil dezenfòmasyon, gen anpil enkonpreyansyon, donk nou di tèt nou, petèt nou ka pataje avi pa nou, opinyon pa nou, petèt konesans pa nou, e sa ke nou pataje avèk kèlke zanmi, pafwa an prive, nou ka fè li apati de live sa yo an piblik. E se sa k fè jodi an nou pral gade kesyon bidjè a. Donk, jan tit lan di l, kisa ke nou ka atann de bidjè de gè ki te anonse an grand pompe pa CPT an, men prensipalman pa konseye Fritz Jean. Donk, kisa nou ka atann ladan l? Premyèman, fòk mwen di, se pa vrèman yon live ki pral baze sou bidjè an li menm, kote nou pral dekòtike bidjè a. Nou plis kite travay sa a pou moun ki pi bon pase nou nan domèn nan. Sa vle di yon nèg tankou Kesner Pharel, ki fè yon travay ekstraòdinè o nivo ekonomi e de la finans, e kesyon bidjè a li menm ki pouse l nan yon nivo ki vin fè moun konprann nan peyi an enpòtans bidjè. E nou vrèman remèsye li, salye li pou gwo travay sa a ke l fè nan piblik lan. Gon lòt travay tou k ap fèt nan domèn finans pa Lamana Senatus sou Twitter avèk Ralph Ganthier. Donk, sa se yon lòt travay konsiderab e nou kite tip de sijè sa yo, sètadi an tèm de dekòtike yon bidjè, tout aspè bidjè a an li menm, nou plis kite l pou moun sa yo. Men nou menm nou plis ap gade aspè politik kesyon an, plis pa rapò a kriz ke n ap fè fas lan, ki se kriz sekirite an. E se aspè sa a ki plis enterese nou. E se li menm ke nou pral gade. Si n ap swiv byen, n ap wè CPT an, lè l te monte, li te vin jwenn yon bidjè. Bidjè 2023-2024. E lè li menm ke li monte, li te reyalize yon bidjè. Avèk CONI, te gen lèt de kadraj. E CPT an li menm, se li menm ki te bay grand liy de oryantasyon yo atravè lèt de kadraj. E te gen yon bidjè ki te elabore. E nou vin wè, prè de, ou ka di, 1 an aprè, nou vin tonbe kounye la nan yon bidjè rektifikatif. N ap pale de bidjè ki adopte lendi 14 avril lan, ki se yon bidjè rektifikatif. Premye bagay pou yon moun konprann, bidjè rektifikatif, se yon bidjè ki te la deja, te gen yon bidjè inisyal, epi otorite gouvènemantal yo, yo estime swa pwojeksyon ke yo te fè an p ap reponn, swa vin gen lòt defi, lòt katastwòf nan peyi an, swa resèt yo vin chanje totalman, sètadi yo konn vin pa genyen menm mwayen pou yo fè fas a defi yo genyen an, yo te prevwa, donk yo adopte yon bidjè rektifikatif. Donk, espri bidjè rektifikatif lan, se plis sa. Men si n ap gade byen, pou sa gouvèneman sa a li etabli, premye defi li se yon defi sekirite. Sa vle di nou te gentan konnen nan kisa ke nou ye deja kòm defi. E nou vin konstate, vin gen yon bidjè rektifikatif pa rapò a menm defi ke nou te gentan konnen ki t ap tann nou. Sa vle di se pa yon lòt katastwòf ki vin genyen. Se pa yon seyism, se pa yon siklòn. Se menm defi sekiritè lan, otorite yo estime ke yo te mal evalye e yo fè yon bidjè rektifikatif pou yo ka korije apwòch ke yo te genyen an. Sa sa vle di? Sa vle di, depi lè otorite yo monte, yo mal evalye kriz ke n ap fè fas lan. Piske yo pa pran mezi atravè bidjè a pou yo fè fas avè l. E sa sa vle di? Sa vle di yo pa t gon apwòch vrèman eklere sou kesyon an, yo pa t vrèman metrize kesyon an. Donk, mwayen ke yo te bay tèt yo pou yo ta reponn a defi ke n ap fè fas lan, ki se defi kriz sekiritè lan, donk yo te ere nan domèn sa. E se sa k fè yo pran yon bidjè rektifikatif. Men kounye la, depi kèlke tan, n ap tande konseye Fritz Jean k ap di bidjè de gè, yo pral adopte yon bidjè de gè. Lè l t ap anonse bagay sa a an grann ponp, anpil moun te di, a, fwa sa a, gen lè otorite yo resi ap mete mwayen pou kesyon sekirite an. Gen lè yo resi konprann vrèman. Gen lè gon bagay ki pral fèt. Paske konseye Fritz Jean te entitile bidjè a bidjè de gè e anpil moun, ou ka di, te menm aplodi sa e yo t ap tann avèk enpasyans bidjè de gè sa a. E lè bidjè sa a sòti, vrèman lakay anpil moun, se te dezespwa. Byen antandi, gran popilasyon an li menm li gen dwa pa wè sa, men moun k ap swiv kesyon yo, ou ka di moun ki se yon seri de sitwayen vrèman eklere nan domèn nan, yo wè ala gen lè, gen lè tout pawòl ki t ap di yo, gen lè yo p ap respekte. Piske fò w konprann byen, yon bidjè, li prevwa aksyon ki pral mennen yo. Sètadi ou ka gentan wè inisyativ ki pral pran yo atravè yon bidjè. E sa ke n ap di ki se bidjè de gè lan, sa ke n ap di ki se bidjè de gè lan, lè nou gade l li menm, nou wè ke li pa reponn. M gon apèl te m eseye voye l ale, epi m tou mete m sou mòd davyon. Alright. Yes. Wi, sa ke anpil moun t ap atann de bidjè sa ke yo di ki se yon bidjè de gè, yo pa jwenn li. E li te yon, li vrèman yon desepsyon. E se nan sans sa nou wè plizyè aktè ap leve vwa yo pou yo ka gade èske kapab gen koreksyon, èske si ta gen lòt otorite pou yo ta vrèman mete mwayen e lòt tip de dispozisyon pou ki ta pèmèt nou fè fas a kriz ke nou ye la. Bidjè inisyal lan, li te 323 milya de goud 445 milyon. 323 milya 445 milyon. Lè yo rektifye bidjè a, sa vle di bidjè rektifikatif lan, li vin 323 milya 451 milyon. Sa vle di diferans lan, se senpleman yon diferans de 6 milyon. Donk, an tèm de ogmantasyon, pa vrèman gon twò gwo ogmantasyon. Donk, yon diferans de 6 milyon, èske nou vrèman ka pale de yon bidjè de gè pa rapò a yon diferans de 6 milyon? Piske jan m di w deja, inisyal lan te 323 milya 447 milyon, e bidjè rektifye a, li 323 451. Donk, diferans lan, se 6 milyon. Kounye la, ou te gen dwa di, menm si diferans lan an tèm dogmantasyon, li gen dwa pa konsiderab, men o nivo dezafektasyon ki fèt anndan bidjè a, li te gen dwa konsiderab. Yo te gen dwa retire tout yon seri de pòs bidjetè pou ansanm de enstitisyon, epi kounye la yo vin bay priyorite a sa ki konsène sekirite. Men, lè nou gade la ankò, nou wè l pa vrèman konsiderab, piske si w ap gade lapolis li menm, nan bidjè inisyal lan, ki te benefisye yon anvlòp de anviwon 29 milya de goud, nan bidjè rektifikatif lan, li vin 32 milya. Donk, se yon diferans, li prèske rive 3 milya, piske li te 29 milya e kèlke. E si w gade pou lame an li menm, ki te benefisye de yon anvlòp de 6 milya de goud, e diferans ki vin ogmante pa rapò a lame an, se 1,4 milya. Sa vle di an tèm dezafektasyon ki fèt nan bidjè a, se pa vrèman yon bagay ki vrèman konsiderab ni pou lapolis, ni pou lame. E an tèm de ogmantasyon bidjè a li menm, se pa vrèman yon ogmantasyon vrèman konsiderab piske n ap pale de yon diferans de 6 milyon de goud. Donk, la senpleman, li gentan fè w wè tout pale anpil ki t ap fèt pou yon kesyon de bidjè de gè, bidjè de gè, men si w ap gade chif yo an li menm, li pa reponn a sa. Men, gen yon bagay ki pi grav toujou. Bidjè, li sipoze se yon enstriman ki pral sipòte yon plan. Bidjè sipoze yon enstriman, yon enstriman ki pral sipòte yon plan. Sa vle di lajan an li menm, li pa vrèman la ka rezoud tout bagay. Wi, lajan ekstrèmman enpòtan. Dayè yo di w, l'argent c'est le nerf de la guerre. Men se pa lajan vrèman ki pral rezoud yon pwoblèm ke w genyen. Se vizyon ke w gen de pwoblèm nan, se konpreyansyon dabò ke w gen de pwoblèm nan, jan w konprann li, jan ou elabore yon seri de plan, metòd, apwòch, epi pou abòde pwoblèm nan. Epi lajan an li menm, li pral yon eleman de baz, se yon enstriman ki pou pèmèt ou abòde l. E si n ap gade jiskaprezan, pa gen okenn plan. Pa gen okenn plan. Donk ou ka mete anpil kòb, anpil, vrèman anpil lajan nan yon aktivite, nan yon pòs, men si pa gen yon plan ki pou pèmèt ou abòde l, ou p ap arive jwenn rezilta. E jiskaprezan n ap pale la, sa vle di bidjè a rektifye, men li pa sipòte okenn plan. E se lefèt ke li pa sipòte okenn plan ki fè nou genyen rezilta ke n ap konstate sur le terrain. Si w ap gade sa ki pase Mirbalè, si w ap gade sa k ap pase Kenskòf, e jodi ankò, nouvèl malere ke nou pran de Kenskòf, se toujou yon absans de plan, yon absans de estrateji. Piske sa k ap pase yo, ou gen dwa menm poze tèt ou kesyon, èske pa gon tip de konplisite? Men anfèt, tip de konplisite ki fè w panse otorite yo antre nan yon tip de konplisite, se plis yon eleman de enkonpetans, yon absans de plan, absans de estrateji. Piske kòman w konprann ou pran anviwon 2 pikòp, 2 pikòp militè, epi ou voye yo sou yon teyat operasyon, sa vle di n ap pale de kèlke militè, n ap pale de anviwon antre 10 e 15. Ou voye yo nan yon teyat operasyon ki vrèman ostil, ke ou pa gen okenn kontwòl. Men kisa k fè sa rive? Sa rive paske poko janm gen yon plan kijan pou nou pran kesyon lame a an chaj. Se sa k fè sa rive. Lefèt ke pa gen efektif, pa gen materyèl, pa gen yon vizyon de lame a, pa gen yon doktrin, pa gen yon lame an swa. Wi, gen yon debi de lame ki vrèman apresyab. Men an tèm lame, jan sa ye, jan sa monte, jan bagay sa serye, pa vrèman gen sa. E lefèt ke pa gen lame, ou gen yon sòt de anbriyon, ou gen yon kèlke eleman militè, yo voye nan yon teyat doperasyon, kote yo pa menm gen twòp enfòmasyon o preyalab de teyat operasyon an. Donk, ou prèske voye yo a la bouchri, piske lame gon jan l ye. lame se plis yon kesyon de espas teritoryal ke l ap pran kontwòl. Lapolis li menm, li plis fè kontwòl sou endividi, kontwòl dè pèsòn. Lame se espas, espas teritwa. E si lame a li menm, li pa genyen moun ki pou pèmèt li kontwole teritwa lan, espas lan, perimèt lan, li p ap ka bay okenn rezilta. Si nou gade byen, kòman w konprann atravè Kenskòf, nou tout konnen ravitayman k ap vin jwenn mesye yo, se de Kafou ke yo soti, de Gran Ravin, Tibwa, se la yo soti. E nou konn ki wout yo pase. Nou pa remake pa janm gon sòt de baraj ki fèt, pa janm li te mèt atravè, ann di, separatè pou bare wout yo, pou mesye yo pa ka sikile fasilman. Nou pa remake sa pa janm fèt. Kòman w fè w ap konbat yon edmi, epi pwen de ravitayman, liy de ravitayman edmi an, li ekstrèmman fasil pou l ravitaye tèt li. Sa vle di de Gran Ravin a Kenskòf, tout moun konn ki kote moto yo pase. Men lame an pa ka bare l, li pa ka bare liy, li pa ka koupe liy de ravitayman, piske l pa gen efektif pou sa. Si w gade nan prèske tout lame k ap fè yon kontwòl de teritwa, fòk li gen efektif, fòk li gen materyèl. E materyèl sa yo, le pli souvan, sa yo ye, blòk de beton, ok, separatè, babele, lè se nan gwo peyi menm ki an gè, n ap pale de dan de dragon, de tranche. Sa vle di se pa yon moun ki kanpe nan yon kafou, lè w se lame w ap kontwole yon teritwa. E pa sa k ap fè w kontwole yon teritwa. Pou w kontwole yon teritwa, se yon espas, se yon perimèt w ap kontwole, se a moun pou w fè l. E si lame a li menm pa janm gen yon plan de devlopman, pa janm gen efektif, donk w ap tou senpleman remake ke kontwòl sa l p ap ka fè l. E efektif sa, plan de devlopman sa, plan de rekritman sa, li dwe sòti dabò de yon gran plan estratejik. E se gran plan estratejik sa, kote bidjè a li menm li pral sipòte. Donk, si w pa janm gen plan estratejik, si w pa gen yon plan de devlopman de lame an li menm, si w pa gen yon plan de rekritman, si w pa konn ki tip de menas ou genyen e ki tip de lame ki dwe abòde kesyon sa a, donk, ou ka gen anpil kòb, vrèman anpil lajan, men ou p ap janm ka abòde solisyon an. Autre exemple, kòman w konprann tout moun konnen se 400 mawozo ki ravitaye anpil lòt gang nan kapital la e patikilyèman kote ke yo gen twoup yo ki deplwaye Mirbalè. Sa vle di Kanaran e 400 mawozo, se yo menm ki ravitaye Mirbalè. Kòman w konprann pa janm genyen yon rupture de ligne de ravitaillement yo, yo pa ka bloke ligne de ravitaillement yo? Ligne de ravitaillement yo pa janm ka bloke. Depo de minisyon yo, yo pa janm ka kraze sa, yo pa janm ka rekipere l. Men pou fè sa, fò w gen efektif. Pou fè sa, fò w genyen blòk de beton. Pou fè sa, fò w gen baraj. E pou gen bagay sa yo, fò w gen yon plan de devlopman de lame a li menm. Nan moman nou ye la, te sipoze genyen 3, 4, 3, 4 sant k ap fè gradyasyon de pèsonèl militè, epi pou yo te ap gradye yo an menm tan. 4, 5 sant, a rezon de 1000, 1500 chak sant. Se nan se tip de batay sa nou te dwe ye la pou kounye la. Men w ap wè gen anviwon 700 sòlda depi anpil tan. ke yo di ke yo pral antre nan baz, sa pa janm ka fèt. Sa pa janm ka fèt. Donk pa vrèman gon plan de devlopman lame a an li menm. Pa vrèman gon evalyasyon de menas ke n ap fè fas lan an li menm, e atravè menas sa pou gon plan ki pou reponn avè l. E le fèt ke pa gen plan sa, bidjè a li menm, li vin senpleman on enstriman de woutin. Li pa vrèman se on enstriman ki fè pati de on plan estratejik. Donk, nan sans sa, bidjè de gè ki pa sipòte pa okenn plan, bidjè de gè kote rektifikasyon ki fèt ladann nan, se yon ogmantasyon de 6 milyon de goud. Bidjè de gè kote dezafektasyon ki fèt nan li menm nan, se yon dezafektasyon ki pa siyifikatif. Donk la, ou gen dwa poze kesyon, èske vrèman nou ka pale de bidjè de gè? Men lòt bagay ankò, èske nou konnen anpil fwa gen kòb ki disponib, gen lajan ki disponib, epi genyen egzekisyon bidjè a an li menm ki pa ka fèt? Sa vle di lajan la, men depans lan pa ka fèt. Ou konn sa k fè sa? Paske atravè ministè yo, yo manke kad. Kad ki pou elabore pwojè yo. Paske pou ministè dè finans debloke kòb lan li menm, pou l debloke lajan, fòk genyen dokiman de pasasyon de mache yo byen fèt. Fòk plan yo byen monte. E ministè yo, le pli souvan, yo pa genyen teknisyen sa yo. E anpil ki te la, yo pati. Ok? Donk vin gon karans nan ministè yo ki pou elabore yon seri de pwojè, lwa pasasyon de mache, dokiman, li vin fè kòb lan la, li pa ka menm dekese. Donk la ankò se yon lòt pwoblèm. Donk lè w pran diferan pwoblèm sa yo, kit se pou pwoblèm pou kòb debloke, kit se dezafektasyon yo ki pa vrèman siyifikatif pou fòs de sekirite yo, kit se ogmantasyon yo de 6 milyon pa vrèman enteresan, kit se absans de plan. Donk la, nou vrèman, vrèman ap konfwonte yon gwo pwoblèm. E la, li vin bay anpil moun rezon, moun ki di ke èske modèl de gouvènans sa nou genyen menm nan, sètadi tip dotorite sa yo, CPT an li menm, èske li menm li pa enkonpatib pa rapò a kriz ke n ap viv lan? Konn yon bagay ki enkonpatib, sètadi ant sa yo menm yo genyen kòm vizyon pa yo, sa y ap regle, li pa mache de pair a defi nasyon an li menm ap fè fas. E si w gen sa, ou vin tou senpleman pa ka fè anyen a otorite. Ou vin plis, ou vin tou senpleman pa ka ba yo konsèy, ou pa ka di yo pran tèl mezi, piske vizyon yo enkonpatib a defi nasyon an. Sa vle di lè w gen 9 nèg, bon, fanm e nèg, lè w genyen 9 moun ki nan yon CPT, kote chak wè bagay la on jan. Deja la, l ap fè w pa ka operasyonalize yon seri de kesyon. Lè w vin jwenn, pa vrèman gon chèf k ap pran desizyon. Piske nan tout bagay, ou bezwen yon lidè, ou bezwen yon chèf, ou bezwen yon moun. Se moun nan k pou ap bay les grandes lignes, les grandes directives. Ou pa gen sa. Sa vle di tout moun ap jwi, men pèsòn pa responsab. Se nan sa w ye la. Se nan sa w ye la. Tout moun ap jwi, men pèsòn pa responsab. E pèsòn nan pa responsab, piske yo nan yon tip de gouvènans kolejyal. Yo santi lè gen yon bagay ki fèt, oubyen ki mal fèt, yo pa vrèman responsab. Yo p ap ka di entèl. Lè w pran yon lòt tip de gouvèneman, kote ke gen yon prezidan. Yo plis ka di w, Jovenel pa fè tèl bagay, Preval pa fè tèl bagay, Aristide pa fè tèl bagay. Men la, moun nan pa santi l gon responsablite pèsonèl ki sou tèt li. Piske se yon konsèy. E le fèt ke se yon konsèy, li pa vrèman santi l konsène pa yon mank daterisaj. Sa vle di menm lè pa gen yon bagay k ap regle, li pa santi vrèman li menm pèsonèlman ke li konsène. E se la ou ye. E le fèt ke w la, li vin materyalize pa rapò a sa ke n ap fè fas la. Men, bokou plis toujou, tip de gouvènans sa, li bloke tout yon seri de inisyativ ki pou ta pran. Piske lè yon moun konsidere yon nèg tankou Normil Rameau, li klè, li evidan ke li pa kapab. Men li pa kapab, ou pa jwenn yon CPT ki kapab retire l, piske jan ke nou tout konnen, ou bezwen 5 moun ki pou fè yon desizyon pase. Ò, gen 4 moun ki pou aske Normil Rameau pa ta la, men yo pa ka jwenn senkyèm vwa. Sètadi CPT an li menm, se yon sòt de blokaj li ye a jan Leta li menm ap evolye, a bòn mach Leta, piske Leta pa fonksyone nan blokaj. Ò, jan gouvènans CPT an konstitiye, li konstitiye menm pou l bloke bòn mach Leta. Sa vle di si gen yon mezi la ki pou pran, si genyen yon minis pou yo revoke, si genyen yon bagay vrèman enpòtan, le fèt ke w bezwen 5 vwa, e 5 vwa a li ekstrèmman difisil pou jwenn, paske kisa mesye yo fè, yo pa respekte prensip de majorite, jan majorite ye, majorite senp, yo al yon lòt bagay ki majorite, kote li dwe 5 kont 2. Li pa 4 kontre 3, li 5 kontre 2. Donk yo envante yon sòt de majorite ki vin rann Leta a li menm li bloke. E le fèt ke Leta a bloke, menm lè yon nèg ap fè dezòd, menm lè yon nèg enkonpetan, yo vin pa ka revoke l. E se egzakteman sa k ap pase avèk Normil Rameau. Le fèt ke gen yon nèg tankou Fritz Jean, li menm ki gen moun li ki gen kontra nan PNH lan atravè Normil Rameau, donk li kenbe Normil Rameau li anba bra l, e lòt mesye yo pa ka jwenn 5 manm ki pou ta retire Normil Rameau, li rete la. Donk, tout nasyon an ap sibi pa jan konpozisyon CPT an li menm fòme. Èske sa vle di, si demen maten la, yo ta revoke Normil Rameau, tout bagay ta prale byen, peyi an debloke, sekirite rezoud? Non, sa pa vle di sa. Sa pa vle di sa. Piske, jan ke nou di l deja, kriz ke n ap viv la, kriz sekirite ke n ap viv la, se yon kesyon de lame ke li ye. Men, an atandan ke nou rive nan konstitisyon de lame, avan nou konstitiye lame an, nou konstwi lame an, avan nou rive la, polis lan li menm gen anpil bagay ke li te ka fè. E l pa ka fè yo paske nou tout konstate li ke Rameau pa gen konpetans pou sa. Li pa gen konpetans estratejik. Donk li plis wè bagay yo an tèm de pran kèlke polisye al plase yon lòt yon kote, anpil fwa ke yo mouri, piske se yon teyat operasyon ki vrèman ostil, ki te merite lòt tip de konsiderasyon. Donk Rameau nou klè ke li pa gen ase konpetans. Men Rameau an tou, ou vin pa ka retire li de pa jan CPT an li menm konstitiye, konstitisyon de blokaj ki gen anndan CPT an, sa vle di 5 kont 2. Donk, li vin ba w kòm altènativ, ou vin ap mande w, èske sèl sa ki rete nou, se pa ta retire moun CPT sa yo yo menm. Piske jan nou di l deja, pa gen plan, pa gen vizyon, e nou wè bidjè a pa reponn. Kounye la, èske kesyon sa li pa ankouraje plis moun fè sa yo vle? Piske lè nèg la konnen moun pa ka retire l nan yon pòs. Lè nèg la konnen pou yo retire l nan yon pòs, kòman sa konplike, èske sa pa fè li menm li vin plis pa redevab anvè okenn moun? Donk, trè pwobableman, se yon bagay konsa ke n ap viv la. Donk, tou sa ki pou di w, bidjè de gè ke nou t ap pale an, bidjè de gè anpil moun t ap tann nan, bidjè de gè anpil moun te swete, ki te klewonnen, franchman, jan nou gade l la, pa vrèman gen bidjè de gè. Pa vrèman gen bidjè de gè. E nan sans sa, yon moun gen dwa mande, men kisa k rete nou kòm altènativ? Kisa ki rete nou kòm altènativ? Premyèman, mwen menm mwen kwè ke se moun ki responsab nan sosyete an, paske si n ap gade dènye jou sa yo, n ap wè plizyè pèsonalite ap ekri dè nòt, plizyè pèsonalite y ap sòti lèt, lèt kote ke y ap kondane jan CPT a ap kondwi peyi an. Men, youn nan bagay ki toujou manke nan sosyete an, se yon aksyon komin. W ap wè moun yo, yo toujou gen tandans fè yon bagay pèsonèl. Swa yo kritike yon otorite, swa yo kritike yon enstitisyon. Men pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo fè yon bagay komen, byen antandi fòk mwen di, mwen pa kwè nan kesyon tout moun met tèt ansanm nan. M pa kwè nan bagay sa a ditou. Men mwen kwè anpil moun ki gen menm vizyon, yo ka kolabore, yo ka ofri peyi an yon altènativ. E se sa nou pa jwenn. Donk, nou wè plizyè lèt la ap sòti, moun k ap denonse sa k ap pase an, a rezon. Moun k ap joure, moun ki vrèman fristre. Men inisyativ komin nan pou yo pwopoze nasyon an yon lòt altènativ, se sa ki manke. E se la yo pa ka rive. E se li ke nou bezwen. E se li ke nou bezwen. Donk, si nou estime mòd de gouvènans ki la li enkonpatib a tout rezolisyon kriz lan, si nou estime le fèt ke pa genyen yon chèf de gè, paske an reyalite se sa, pa gon chèf de gè nan peyi an. E nou te dwe gon chèf, yon chèf de gè. Lè moun wè l, yo wè se li k ap mennen gè lan. E sa, li t ap ka egziste atravè yon prezidan oubyen yon premye minis. Donk, pa gon chèf de gè. E si nou estime pa gen chèf sa, nou bezwen chèf sa, se tou senpleman pou nou degaje yon altènativ ki ka mennen nou vè chèf sa. E se la sosyete an li menm poko reponn. Sa vle di, ou poko wè plizyè gwoup nan peyi an ki antre nan yon demach kote ke pou y ap pwopoze peyi an yon lòt altènativ ki pou fè ke sa nou gen la pou n ta pa genyen l ankò. E la, si n ap swiv pandan semèn nan, n ap wè ke gen yon kesyon dèt de lendepandans. E nou wè prezidan Macron, finalman, ou ka di d'une manière officielle, menm lè François Hollande te fè l, te fè l atravè yon senp deklarasyon. Men la ou ka di li plis solanèl, kote ke yo estime ke Lafrans gon sòt de redevans anvè Ayiti. Nou konnen gen ti deba sou kesyon sa, gen moun ki di li pa yon dèt, se yon ranson, gen moun ki menm di se pa plis yon ranson, se yon dèt moral. Men akote de tout bagay, Lafrans rekonèt li. Kounye la se a nou menm Ayisyen pou n ka wè kijan n ap eksplwate dosye sa. Byen antandi, nou wè CPT an gentan konstitiye yon, ou ka di, yon dekrè, yon dekrè k pral gen 21 moun pou patisipe nan komisyon an. Premyèman, n ap mande 21 moun, Èske l pa vrèman twò lou? Èske frè de fonksyonman pou komisyon sa menm, li pa pral plis ke si yo ta vle bay yon ti kòb? Donk, yon komisyon de 21 moun, nou di sètènman li petèt ka twò lou. E si nou ta gen yon komisyon ki vrèman rezonab, sa vle di n ap pale de 3 a 5 moun, èske l pa t ap pi bon pou nou antre nan yon demach avèk Lafrans kote yo ka ede nou konstwi yon seri de enstitisyon? N ap pale de lame, n ap pale de lapolis, n ap pale de sèvis de ransèyman. Olye ke se yon kòb an espès, èske yon patenarya a lon tèm, pa rapò a defi ke n ap fè fas kounye la, ki se kriz sekirite an, èske l pa t ap plis enteresan, olye ke w lage yon kòb an espès, kote w jwenn de nèg la, yo dechèpiye kòb la, kote li gen dwa menm twò difisil menm pou jwenn? Donk, èske si n te genyen yon gouvèneman responsab, bon, sa vle di yon lòt altènativ ki vin ba nou yon lòt prezidan, yon gouvèneman responsab, ki fè yon komisyon de 3 a 5 moun, epi kote ke n ap mande dè aksyon imedyat an tèm de pran an kont kriz sekirite ke nou gen la a, atravè aksyon imedyat. Epi lòt aksyon a lon tèm ki pou ta abòde pwoblèm de vid sekiritè nou genyen an matyè de fòs de sekirite, pou n ta konstwi yon seri de enstitisyon, sa vle di n ap pale de lame, lapolis, de sèvis ransèyman, èske l pa t ap plis enteresan? Donk tou sa, pou jwenn yo, fò w genyen moun qu'il faut, fò w genyen yon tip de gouvènans qu'il faut, e fò w genyen moun sa yo ki gen ase de vizyon, pwojè qu'il faut. E si n ap gade la, jiskaprezan, se pa sa ke nou genyen. Jiskaprezan, se pa sa ke nou genyen. Donk, an gwo, jan nou di w deja, nou pa nan yon kesyon de, nou pa nan yon kesyon de bidjè de gè, nou pa nan yon kesyon de plan, nou pa gen yon vizyon, e la, nou plis kwè se yon chanjman de tip de moun sa yo ki ka mennen nou vè yon lòt bagay. Donk, an gwo, nou gentan pase yon bon 40 minit ansanm, e jan ke m te di l, tip de live sa yo, se pa yon pakèt live k ap rete, n ap pale de yon bagay ki vrèman esansyèl. Epi nou pran kèlke kesyon, reyaksyon, epi pou ka sòti a sa ki pli esansyèl nan live sa. Te m gade pou m wè si pa gen kèlke kòmantè. Epi pou nou reponn de twa kesyon oubyen bay kèlke ti eksplikasyon. Epi pou n pa rete twòp. Te m gade trè rapidman. Bon, anfèt, m pa vrèman wè gen kòmantè. E nou te deside pou n te fini a 7 è. Li 7 è 3, byen ke nou te kòmanse yon ti pe an reta. M panse nou pale de plizyè sijè aswè a, byen ke sijè de fon an se bidjè de gè lan, ke nou estime ki pa vrèman yon bidjè de gè, e nou montre poukisa. Epi li pèmèt nou tou abòde plizyè lòt kesyon. Donk nou vrèman remèsye chak moun ki te la. E w ap rejwenn nou pou yon lòt live konsa, Fact Check Live, nan yon lòt dimanch. Donk ale, a la pwochèn pou yon lòt sòti. Mèsi tout moun, au revoir.